feel good. Ah, m ba w levanjil la bro. A si m envite w legliz se bon pou envite w. Ou ban mwen twòp. M di ok, pa gen pwoblèm. E, son ti vè m t ap pran la menm andeyò a, m ap rantre. Bye. Pase ou konnen n ap kwaze ankò. That feel good. M ap byen panse pou li. Kòm kounye a m konn madanm ni an, pa gen danje. Sa m ap fè, m gen nimewo depòte, m pral rele depòte la pou depòte elimine ti fanm sa pou mwen. E fò m gen nèg sa, m tande kretyen, gade rad sou madanm. Se te ban m rele depòte tande. Paske nèg sa ban m twòp pwoblèm. Kounya la m konn ti fanm ni an. M pral rele depòte dekwa pou depòte ka ban m sèvis. Vakabon sa ou pa janm jwenn li. Li gen rezon rele depòte a paske ou pa janm ap rele l pou w jwenn li. Pwoblèm pap fini non. E fò m jwenn li fò m pèsiste. Ban m wè si m pap jwenn li. Yon dezyèm fwa. Alo. Waw! Men, pandan m ap di w sa, men, m fin byen kontan mesye. Mari nou, pafwa, m pa ka konprann bagay sa mesye. Mwen te gen manje. Se kòmsi m toujou bezwen lòt toujou. Bon, m gen, bon, imajine w m gen madanm, m gen fanm, bon, imajine w. Men misye prezante m bagay sa, bon, m dakò. Men, yo pa menm gou. Men, m ap pote yon ti konsèy pou ou. Ou wè bagay sa a, men fò w sispann ladan l tou wi. Paske, ou ka wè nenpòt ti bagay konsa ka koz wi. Fò w sispann ladan l paske imajine w menm, fanm m avè l la, m kwè ke li gen pou ou kanmenm. Men monchè, se sèlman sa m ka di w. Ou pa toujou piti, eseye konprann. Monchè, m konn bagay la vre. Paske m konnen ti dam nan te voye tiye m vre. Men erezman, kou a pa pase. Paske mwen, m ap priye, m ap priye Bondye fò pou kou a pa pase, kou a pa pase, men sa vrèman rete l byen. Paske mwen, m ap bat m chanje. Men, malgre, fò fè dosye a pou mwen pou mwen toujou. Ah, pa gen pwoblèm. Ah, ou konn bagay la. Wi, m konn bagay la. Kòm ou di, w ap chanje, pa gen danje. Men sa la, monchè, m ap jere. Mwen menm de ou pa ka jere sa, men pito fè tout jan m konnen men pou m rezoud sa. San sa m p ap kite sa menm. Fò m fè tout sa m konnen pou m rezoud sa menm. M ap jere sa menm. Pa gen danje. M ale wi. Ale wè fanm moun yo l ap tann mwen la. Ah, monchè, ah. Waw. An dat ou fè m ap tann ou la. Sa w t ap fè lakay la toujou? Waw. Wè, avè nou ta pral byen pase. Epi lòt la soti kote l soti. Li vin gate sa. Paske pa gen kote w ye Satan pa dèyè w. M pa konn sa k fè sa. Franchman, Satan pa renmen sa k bon vre non. Paske si l te renmen sa ki bon, li pa ka kote nou pase pou l atake nou nan tout bagay. Satan pa renmen sa ki bon. Lè l wè w ap fè sa ki bon, li di w pa soti kote w pase. M pa ta konn sa. Paske. Kòm mwen wè ankò. Ah, ou konnen m gon sèvis pou ou la. On sèvis trè cho. Ah, on kretyen, m tande l kretyen. Paske m te jwenn avèk li, mwen di l m renmen l. Li te di m li gen mennaj. Men mwen m pa t panse. Li t al nan kesyon maryaj. Tout bagay sa yo, kounye a m resi jwenn avè l, m tande wi li marye, m p ap ka genyen l. Ah, se jan w tande a. Enben, kisa k gen, m gentan konn fanm li an. M bezwen pou jis pou ban m yon sèvis a fanm li an. Ou konn kijan bagay yo fèt deja. Non monchè, ou pa bezwen enkyete w, m ap jere w. Ebyen oke, m ap tann ou, sa w konnen, m ap tann ou nan 1279 la tande. Ou mèt di m pral tann ou la. Sa k gen pou mwen la, Ritz? M tande w rele m. Monchè, ou konnen m te m rele w, m te gentan di w tout bagay deja. Ou konprann? Jan m te di w la, pou ban m sèvis. Shit! Bagay yo pa bon pou mwen la, Eddy. Ki gen djòb pou mwen kounya la? M santi m ap byen pase. Men m pa konnen bagay yo kijan yo ye. Men se Eddy mwen fè. Mwen se kwè ou di m ou gen yon ti demwazèl k ap ba w pwoblèm la. Kisa w gen ak ti manzè la kòm ou di l ap ba w pwoblèm? M pa vle di w kisa w gen ansanm avè l. Pou m jere ba yo kounya. Di m non. Monchè pou byen di w e pa manzè k pwoblèm mwen non. Men se nèg pwoblèm. Atchay, se nèg la pwoblèm nan men kòm manzè li menm m rekonèt li m pa t konnen l. Kounya la m vle w ban m sèvis ak manzè pase fò m gen nèg la mwen. W ap pale m de sèvis, sa vle di elimine manzè? Non m pa vle pou elimine l. Ah bon, bon, pa bezwen sèvis cheri. Men e pa fòseman elimine. E sa m fè, depi m tande sèvis elimine. Tchaw. Non m pa vle pou elimine l. Paske se pa manzè k pwoblèm nan. Ok, se pa manzè k pwoblèm nan. M pa vle pou elimine l. Omwen w ap jis, ou gen dwa, sa w panse si w kidnape l? Kidnape? M plis renmen tiye. Ok, pa gen pwoblèm. E tiye a ye? Sa m fè m viv wi. Tiye a ye, sa w fè w viv? Ebyen pa gen pwoblèm, m ap, sa w mande la m ap fè l. Wi paske mwen k mande w, mande w, e mwen k ap ba w djòb. A kondisyon. Mwen ba yo se kondisyon m fè yo cheri. Kisa pa vin konplike lè choz non. Pa gen kondisyon. Si pa gen kòb w ap jere m. M ap avè w, m ap ba w love la epi tout bagay ap ok. Bon sa pou fè tou gen kesyon love. Dayè gen bagay la m ap byen m ap byen jere w la. Kote w pral byen jere m la? Ah ok. Pale plop plop cheri si w ap fè l anpi di m. Non m pa gen kesyon m p ap negosye tèt mwen pou sa. Bon w pa bezwen djòb. N ap pale. M pa bezwen djòb. Ya n ap pale. M tou mache pare la. nan telefòn. Gen bagay. Men ou pa janm, m konnen sa, depi w pa mache tou prepare. Kèt! Bon, bon, mesye sa la, mesye. Chache pwoblèm bay kò nou. M gen diri, m gen mayi, m gen pitimi. Bon, mayi nan nèg la vle konnen li vle met, li vle met labouyi sou li ankò. Men wap tande yo pa menm gou. Antouka m gen pou mete mwen flannen la m al atake sa misye di m nan. Men mwen menm jan sa yo mwen pa tande monte sou yo konsa non. Oh gad yon cheri a bèl. Ah bonswa chè. Mezanmi chè ou te prepare pou mwen menm. Kòm toujou. Ou fè m kontan. Kòm toujou. Se byen sa. M kontan wi bebe paske ou pa janm rate m menm. Ditou pa. Ou konnen m ap toujou la pou ou. Cheri, ou konnen depi m ansanm avè w, depi m fin gen w nan vi m, ou vin chanje lavi m, m santi lavi m gen yon lòt sans. Mwen menm tou. Lavi m chanje konplètman. Epi kè m toujou kontan. E vre? Enben m pral fè kè w pi kontan. Oh wow, mèsi cheri. Oh, bonsoir. Oh, sa k gen la frè Julikens? Kòman w ye? Sa bon bas. E ou menm bas? Bon, anfòm gras a Dye. How are you bas? Zanmi nou la, nou an pè bon, grâce à Dieu. Oh, Stéphanie, Julikens, se madanm mwen. Oh, bas! Nou gen yon semèn depi nou marye. Madanm ou? Wi. Bas, ou fè m sezi. Kòman sa ou sezi a? Yon ti dam, mwen koze avè l depi byen lontan, men. Sonje m di w yon ti dam, nou gen plan pou nou renmen. E bas, ou pase pa anba, ou pran fanm nan. Mwen, ou sonje ou te pale yon afè de yon fi ansanm avè m? Monchè, pas, ou pa bon moun non, pas, ou pa bon moun. Gade, gade, gade. Depi m rekonèt ou poko janm di m ke ou gen yon moun ou renmen non. Pas, sa pa bon non menn. Ah, monchè, nèg yo gen rezon wi menn. Ap pran madanm nan, gen rezon. Kòman? M pa konprann kòman nèg yo gen rezon an. Yo gen rezon. Ok, m te fè yon chwa pou tèt mwen. Ou wè si m ta esplike w, menm lè m ta esplike w istwa sa, ou ka pa ka konprann li. Men lan mennaj moun ou wè pou w ale ou menm? M pa pran mennaj moun, Bondye fè yon chwa pou mwen. Pou mwen, Bondye fè chwa pou mwen. Ekout, m ap di w yon ti bagay. Ou wè premye fwa, m te fè yon chwa pou tèt pa mwen. Sa te pase mal.